H Unité Production. Oh yeah. Byen mal pa vle di lanmò, yeah. Ou maltrete m jan w vle. Ou wè m pral deplase la, pa fè yon pa dèyè m, epi m deplase. Natacha! Natacha! M anba pye w, chak jou rele m plen kwen, di mwen pa vo anyen. Monchè, pa vin peke sou mwen la non, kote w kòmanse la, al fini. W ap ban m bagay, wè? Si nan kay la pa ka ban m manje, pito m kite kay la. Monchè, pa fè bagay pou m ale, kote w soti ak mwen la? Pou m nan lari, pou m al kite lakay mwen lè m konnen m ap. Pwoblèm pa w, kote kòb mwen m chache ak kè m? M ap rantre, lè m konnen m ap rantre a yon kè kontan pou m vin sou tab la pou m byen pase, kounye a la w ap vin. Cheri, gade w chita sou tab la, w chita fè kò w. Fon ti kanpe la. Oh. Kanpe la. Sa k ap pase? M pap ka pran l ankò. Men kisa m fè m pa konprann anyen? Paske m annik parèt la men ou kanpe m san m pa konnen m fè anyen men kisa m fè w? Bon m di w yon grenn bagay, depi apati de jodi an menm, pa kontwole ke w gon fanm nan kay la. Travay, ou pase dinite m anba pye w chak jou. Ma chérie, comment tu vas? Ça va. Sa k ap pase la? Tande, kòman w fè rive sa w menm? Gad, sa l ye, bon. Ou ka ban m yon ti eksplikasyon? Money Studies? Sa k ap pase la menm? Cheri, poukisa tout eskonbrit sa? Poukisa kisa? L ap vini pou l bo w, ou vire pou l kounya w mande m poukisa? M pa konprann ou. A ou fout enève moun machè. Ka rive pou reyisi, sa ka rive pi mwen fatal. Ah bon, pa desann. Non, mèt tout sou. Non, mèt tout sou. Se mwen pou ouvri pou ou, pase afè a la. Antre, wè cheri, gade. M ap mete m nan nò konsa epi m ateri nan sid. Tchak! Ou pa wè m byen senti, e pa moun byen senti, w ap pale la. Si m bese dwat ba ou, kòman? Dwat ou pa bezwen konn sa n t ap pale de dwat. Ebyen mwen, ou wè m byen senti menm nan. Wi ma. Garanti w, toutotan m anndan kay sa, misye p ap met pwent pye l devan pòt la. Oh, ou ladann toujou? Wi, m ladann. Tann mwen la, m ap vini. Sa k ap pase? Sa w fè la? Kòman sa? M pa bezwen repete sa m fè a non mwen menm. Tacha m poko konprann non. Woy mesye ale banm kay mwen an! Kote w ap kite m Tacha? Kote m ap kite w? Ou vle konn kote m ap kite w? Wi, kote w ap kite m? Al chaje machin nan lari an. Ranmase avadra parèy ou. Èske sa m merite Tacha? Tacha! Mesye, ou mete m sou lènè a, pa manyen m de la! Chèche kokorat parèy ou pou renmen. Epi ou konn sa m ap di w? Yn fwa ke ou wè m nan lari, bliye non m, pa rele m. E si w rele m, li p ap bon pou mwen ansanm avè w. Ale. Mal pa vle di lanmò, yeah. Ou maltrete m jan w vle, fè m santi mwen pa itil, yeah, yeah. Koz mwen p ap travay. Ou pase dinite m anba pye w. Chak jou rele m plen kwen, di mwen pa vo anyen. Men w pa konnen san ou lavi mwen pa vo anyen. Sa ka rive vi mwen fatal, yeah. Men pa bliye chak moun gon etwal. Se pa kouri dèyè reyisit la. Jis tann jou pou la rive pou reyisi. Sa ka rive vi mwen fatal, yeah. Men pa bliye chak moun gon etwal. Se tann jou pou la lanmò. Byen mal pa vle di lanmò. Depi w kwè nan reyisit ou. Pa pè kritik, vanse pou w ka rive. Byen mal pa vle di lanmò. Byen mal pa vle di lanmò, yeah. Ou gon fanm nan kay, kounya la li nan men machann pou oblije al achte yon ti manje pou manje. Ebyen l twò byen, m ap fout li deyò la wi. Pou m konnen. Moun yo plen manje a yon pakèt vye fèy, kòmsi e sa yo bay pou kòb la wi. Se konsa wi, lè m ap manje a moun sa wè pou l te rele. Sa va Mike? E pa valiz nan do l. Gad jan misye tris. Sa k dwe pase misye menm? Oh, Jay. Sa k gen la? Sa k gen la? Poze. Jay menn, ou konnen menn, malgre tout sa k pase m pral eskize w menn. Yo, sa k te pase w menm? M jis ap ba w konsèy k ap bon pou ou, ou repouse m, ou fout mwen deyò. Non monchè, sa pa t konsèy ki t ap bon pou mwen. Malgre tout sa k te pase menn, m pa t gen dwa aji konsa avè w deja. Se ou k pi bon blòd mwen nan katye a, si m gen yon bagay, m panse se ou pou m esplike sa menn. Jan m di w la menn, bagay yo di menn. Sa k rive m nan, e sèl ou k ka ede m. E sa k fè ou kanpe la, m di Bondye mèsi. Li achte manje, li ale. Men li ret la lap rele m sou telefòn nan, li la nan kay. Oh! Oh baby. A men son manje m t achte pou ou. Gade! Oh oh! Gade figi tifi a. M pa konn poukisa ou nan kay sa la non men. Ma chérie, sa gen la? Kounye a w manje m achte ou fin manje manje a, m ta fè kòlè m remèt ou manje a wi men. Lè m ale mwen ye. M ta fè kòlè m remèt ou li wi men. E tout oh sa gen la. Sa w fin pran pa ase? Oh, gade moun ki t ap fè kòlè. Gade moun ki t ap fè kòlè. Si m koute w bò isi a m p ap gra non. Oh, poukwa? Men, ou menm w ap tonbe pip, m ap tonbe pap. Ou gen lè gwosè vant ou. Si m pa t konn gwosè? Si e sèlman sa ou te konn manje, ou t ap gwosè sa? Men granm maten la, e nan men machann nan achte yon ti manje kounye a ou vini pou manje l nan men. Monchè, ou konn m leve byen ta, epi m gade m leve sòti m pral sòti la. M t ap achte yon bagay pou m manje kanmenm pandan m ap sòti. Gon moun ki ta renmen nan plas ou pa ka nan plas la. Kiyès sa? Ou pral konnen. Ou pa mete m. Li gen dwa lòt semèn l ap vin la wi. Apa li pa ka fè papa. Alò baz, ou te deside ede w men ou pa t konprann sa. Ou te jis kite emosyon pote w ale, ou pa t vle tande m menm. Men m renmen fanm nan men konsèy ou te ban m nan pa t an avantaj mwen. Ki ou menm ki pral gon fanm ou pral mete l nan lari pou l ap brase pou l jwenn? Sa mwen konsèy pou di fè. Yo, ou wè lanmou baz? Ou wè fanm frè? Se bagay gwana sa yo ye frè. Pa gen anyen ke yo pa ka fè frè. Fò w konprann sa menm. Enben frè, sa k rive m nan? Se lavi, byen mal pa vle di lanmou. W pa konnen jwe. Sa k vin jwe? M pa konprann ou. Pa di m ou gentan gwòs fanm nan non. Ki bagay sa menm? Si e sa, m t ap ankò santi m byen paske m t ap gen yon moun mwen nan men. Li mete m deyò menm. Pa bon. Men ni. Men ni. Zè di m p ap regle anyen, m p ap leve ni lou ni lejè, m pa ka pale ankò. E sa, fò w konnen fanm, se marigwana yo ye frè. Pa gen anyen ke yo pa ka fè. Menm kote y ap fè w anyen, y ap fè w bay tout ou menm pou w ka renmen yo a, e konsa tou, yo menm tou, ki prèt pou yo echape nan kè w tande frè. Men fi a pa konn yon bagay menm. Fi a bliye ke chak moun gen yon fwa. Chak moun gen jou pa yo, sa ka rive m. Jou pa m nan poko rive, men chak moun gen jou pa yo. Sa fè m mal, sa fè m mal. Yon ti bagay m ap mande menm. Ban m yon ti kote pou m dòmi, menm si se atè a, m ap pran kote w ye a. Sòti a poukisa? Menm ti, oh atè pa m nan wi. Yo baz. Jay, ou pa ka fè sa pou mwen Jay. Konnen w pa konnen. Ou wè baz, ou gen pwoblèm pa w, ou wè pwoblèm pa m baz, se lanmò wi frè, ou wè kote m ye a baz, humm, menm vire m pa ka vire kò m fò, si moun sou kabann nan tande m, m fè yon ti plenn byen fò, y ap fout mwen deyò. Ou wè rad sa ki sou mwen an la, gade byen pou w wè, rad ki sou mwen an la frè, ou konn pou kiyès li ye? Pou mèt kay la kote ou ban m ti dòmi an. Konn kòman m sòti avè l? Ti rad drive m nan m gen anndan an baz, m sòti avè w, m met sa nan yon chachè, epi lè m rive deyò a m fè sanblan, ou konnen byen mal pa vle di lanmò. M fè sanblan menn, epi m met sa sou mwen, w ap wè lè m ap antre, mete w nan menm ti chachè a ankò pou m reantre, mete m nan chachè a ankò. Sou mwen gen espwa. Sou ou, jan m di a. Pa panse m byen ke yo baz. Mwen menm, m s on byen mal. Anndan lakay, mwen mal. Men lè m deyò, m fè sanblan m byen. Konsa l ye baz. Yo, konsèy m ka ba ou frè, wè lavi sa, ou pa sipoze janm twò prese. Wi, men. M p ap dekouraje. Ya, fòk ou pasyan baz. Mwen menm, jouman m pran, ou poko ka pran yo non baz. Men baz, pandan w nan lari a la baz, m konnen w ka grangou, ou ka swaf dlo. Gen machann soup la, gen machann dlo, pa pran afè yo non men. Pa pran afè yo non frè. Non, p ap gen sa. Pa foure men w nan sa k pa pa w. Toujou rete nan ou menm. Yo baz, m gen sèlman 10 dola la baz. Pa panse m byen non frè si m ba w 10 dola. Pa gen pwoblèm non, mèsi. M ka toujou ede w, toujou tcheke m. Paske kote m ye a ou konn kite ti diri mwen. Ou wè sa m di w la wi? M ap pote nan chachè pou ou. Pa gen pwoblèm monchè. Mèsi anpil, mèsi. Pa gen pwoblèm. Bondye k konn kote l ap mennen. Alèz baz. Sèlman pa foure men w nan sa k pa pa w, pa fè sa k pa sa. Ye. N a pale kolòn. Kaka mesye. Gad kote m pran. Kounya la pou m ba w dòmi atè a. Lè m ba w dòmi atè a, e mwen menm Mike? E mwen menm? Kounya pou m kite yo fout mwen deyò pou ou? Monchè Mike, vouzan pou ou tande. Fò moun chich menm jan avèk madanm ni. Tout e fè sa gad. Kote w te ye? Kote w te ye? Ou m pa konn fè nan zòt pou Mastè Dens. Ou te konn kilè m te la? Mwen menm. Wè, e lè m ap manje a wi. Lè m ap manje a. Se se konsa, se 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 se. Piga w pran l non. Piga m pran l? Non, m ap di w. Yo di m fout pran premye. Wi m wè pou m kontra avèl m wèl pa rele m nan telefòn li pa di m anyen. Kòb mwen m vin chache non. Oh kiyès sa? Bonswa madam. Bonswa madam. Sa va? Kòman pou li? Sa ye. Gen jan ou bezwen silvouplè? M pa bezwen tout bagay sa. Sa Dens pa la. Oh, sa Dens pa di kiyès m ye? M pa konnen. Ou pa di m kiyès? Sa Dens sa di m ma chérie. Ebyen ok madam. Di m kijan ou bezwen mari m silvouplè. M bezwen l enpòtan madam. Ou ka rele l pou mwen silvouplè? Li plen fanm nan tout peyi a kounya ou menm kòman wap fè la madanm? Madan Stardens. Sa plen fanm kounya men lap montre w sa yo. Vini non madanm. Sa moun ap rive la menm? M fin travay la kounya men nap wè kote men. Si w te konn sa k rive m la, ou pa t ap di bagay sa. Sa w al fè la pa la? M t ap rive kote w menm. M t ap wè kòman. Men, m pa gen kan ankò menm. Kòman sa? Mèt kay la. Konprann mwen. Yo mete m deyò. Ah, de, ah, mwen kisa? Depi lè bòs la te antre nan fwaye a, m te gentan. Yo, antouka, m pa pral fin pale de sa, se tout sa k gen. Bon, kounye a kote w pral la? Bon, w konnen non. Bon, m panse m te wè w la, m panse w te ka ede m kanmenm. Ede w? Wi. Kòman ede w la? Nan kisa? Sa vle di, talè, fanm nan mete w deyò, w kite kay la vre? Bon, kay pa pou mwen. Ah, Mike, monchè. Ann serye. Bonswa Stadens. Oh. Ou nan zòn nan manman? Madam sa wi mwen konn mande pou deyò a. E vre? Ou vin kote m Soline? Wi. Ebyen banm lè pou m pale non. M pa konprann ou. Ki ou pa konprann nan? Sa w bezwen konprann nan? Kounye a on moun vin la m pa menm konnen l menm tan ou ta prezante m ni ou chita ap tchoup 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 a on zo bò lè a. M pa konprann ou non. E mwen k achte l, e pa ou k achte l ban mwen non. E pou kòb mwen m achte l, fò m jwi kòb mwen an nan zo a wi. Pou mwen. E kot pa moun nan? Ki pa sa? Ou menm montre m Ou te gen. Wap fè sa? Zo a gon ti ji ladan l, ji sa tèlman. Eskize Soline, ban m lè pou m pale avèk moun nan non. Bon lè, m pa enpeche w. Oh oh. Gade derespè. Wi Soline, an nou pale non. M bezwen w pale. Ebyen ou mèt pale. Demwazèl la ye a fò m deplase la non. Bay demwazèl. Sòti m pral sòti. Bay demwazèl la lè pou l pale non. Sòti m pral sòti wi cheri. Kòman w mèt sòti? Kòman konsa ou ap sòti avè m? Non m pap sòti avè w jodi a. Wi an nou pale non Soline. Oh. Ou wè ou fè demwazèl la timide ou ke ou chita la. M pral prepare m pap deplase la pou m kite demwazèl ou an la. M pa menm konn kiyès li ye. Gade radòt. Ou te, non, ou te mèt ret kote w ye a, pase sant manje m nan, ou ka diminye nan sant la, ret kote w ye, ou mèt, ou mèt. Oh, ou pa ka chita pre m konsa, ban m bouche l pou pa, pou sant la pa bay, m ap bouche l pase. Ou frekan anpil, Stardens. M frekan anpil, e lè m ap manje a ou wè pou te vini. Ou pa janm wè lè m grangou la, ou pa janm wè pou te vini. An nou pale non, sa k pase? Mwen ak madanm ou se menm nou ye. Kòman? Mwen menm se afè di l mwen vin jere. Kòman nou menm? Sa, ou kwè sa te di w? Li bezwen konn kiyès mwen ye, l ap pale avè m nòmal. Sa gen, sa l di w la menm? Mande l kijan l sot resevwa m devan m la. Ou konnen malerèz sa yo, lè w te wè yo sot andeyò, yo pa t konn abitye chita sou kanape. Lè yo vin chita. Gade, se yo dekò ou vin manke m la, gade, ou mèt soti wi, ou mèt ale, pase m bezwen manje manje. M pa vin manke w dega, m pa vin chèche nèg la. M bezwen manje manje m, ou anpeche m manje manje a. Wi, an nou pale non. Afè bagay la m vin jere, sa k te tonbe? Enben, si te gen mango kwit, mango t ap tonbe atè. Sa te gen ou te konn bay nan kay la baz. Fanm nan pa ka mete w deyò. Ou pa konn envesti nan kay la tou? Men a yon sèten moman men, e li k t ap fè tout bagay nan kay la, e fini. E kay pa m men. Ou gason ret gason. Wè mwen menm, nèg sa, frè, nèg sa te vin depoze l la baz. M pa konn kòman misye ta prale. M t ap kraze ni misye ni moto l la. Mwen pa souflete fanm sa vide l atè. E pa vyolans k ap mennen w nan siksè. An men epa ou pa fè vyolans. Si l fè l e paske, kote w pral la e paske sa. Kote w pral rete? Gen lòt kote pou rete? Chak moun gon etwal bon. Sa ka rive pou pa m nan kòmanse konsa. Etwal? Ou wè valè etwal gen nan syèl la? Si chak moun te gon etwal. Ou gen panse etwal piti baz. Èske w ka ede? Men kisa m ka ede w la? Esplike m. Jis ban m yon ti kote pou m dòmi. Si sa p ap deranje w. Menm atè menm. Pa gen pwoblèm. Ou ta ret devan lakay madanm ou an baz. Ou pa t ka dòmi nan galri a? Foli soti w genyen pou kase dan fanm nan pou ret anndan lakay ou. Ale non. Kote w pral la? M rayi nèg la chimen. Ou kite m di ou kite l pou nèg sa. Ou ap kite m ale vre men ou p ap ede m? Men lè m te gen 10 goud m pa t ap ba ou baz. Ben ok mèsi kanmenm. Gad yon gason lach. M ale. E yon jenn gason kite yon kay poutèt yon fanm. Enben kote l pral rete la? Li al pa mache mande nan tout lari a. Y ap fout bat ou deyò a. Ki bagay mango sa pale la? Non, anben ann pale non. Ki wi, rezon vant men non la, se ki van l ye? Pa di m se. De kisa m ap pale trè byen? Sa l ye la menm? Devan lajan m pa nan rans non mwen menm. Ou te ban m kenbe kòb mwen? Si m te ban w kenbe kòb? Enben lè w pral wè kiyès ki rele Soli a cheri. M poko konprann sa w ap eksplike a. Ki kòb, de ki kòb w ap pale a? Jan w wè madanm ou te resevwa m devan konsa m ap vin fè l sou ou la. Enhen, sa l ye la? De dil mwen menm avè w lan. Oh. Mwen menm, m te gen kokayin nan menm e dilè yo di m. Kokayin, si w te gen kokayin, m t ap gentan vin pran l deja. Ki tan lò peleng peleng. Mwen menm nan wi. M tande. E mwen wi, e mwen n ap antrave. Pale avè m. Pa gen anyen k te tonbe non. Pale cho, pale avè m, pale avè m. Kisa w vle konnen? Kisa m vle konnen? Mwen menm toutotan gen fanm avèk gason k ap viv se dil sa yo fè mwen. Ou pa ka pa bezwen fanm. Kòman sa vle di, sa vle di? Se dil fanm m fè cheri banm. Sa l ap di m nan? Oh ah. M pa konprann sa m tande a non. Byen mal pa vle di lanmò, yeah. Ou maltrete m jan w vle, fè m santi mwen pa itil, yeah, yeah. Koz mwen pap travay, ou pase dinite m anba pye w. Chak jou rele m plen kwen.